Si w bezwen fè tansyon yon paran ayisyen monte l, al mande l pou pitit li avèk dread nan tèt ou. Pwoblèm, ou pral tande m chita la lè m gade m yon rasta parèt sou mwen. Men sa k pase ak kesyon dread rasta sa? Ebyen, ti videyo sa, se pou sa l ye. Kijan kominote pis la ye? M espere n ap tchenbe. Se Wilky Toussaint k ap prezante yon nouvo videyo. Deja m ap di yon gwo kout chapo a chak grenn nan nou ki kwè nan travay sa e ki pa janm bouke sipòte l. Jah! Rastafari. Rasta se yon mo ki soti nan Rastafari, ki se yon mouvman sosyal, kiltirèl e ki gen menm kesyon espirityèl ki rantre ladan l tou. Mouvman sa te gaye nan Jamayik nan ane 30 yo. Men, ki moun ki vini ansanm avèk li? Poukisa? Rete tèt frèt, dlo a pral byen koule. Avan nou antre fon nan koze a, nan Rastafari, ou jwenn Ras, ki vle di prens oubyen dik. Epi ou jwenn Tafari ki soti nan Tafari Makonnen ki te anperè ann Etyopi soti 1930 pou rive 1974 sou non Haile Selassie Premye. Oke, ann konprann. Nan kesyon esklavaj nan Karayib la, pandan Ayiti te anba grif Lafrans, ebyen se konsa Anglè yo te gen Jamayik nan men yo. Yo t al chèche pil moun ann Afrik tou pou vin mete nan esklavaj lòt bò a. Rive an 1834, vin pa gen esklavaj an Jamayik ankò. Pa gen esklavaj ankò, men toujou gon gwo batay nan sosyete a ant nwa avèk blan. Se nan men blan yo pouvwa a ye, epi nwa yo menm, yo nan kras. Vin gen yon mouvman ki eklate lòt bò sa, kote gwoup nwa yo vin pa konsidere yo kòm Jamayiken. Yo vin konsidere yo kòm desandan Afriken, kòm Afriken menm. Kounye a, gwo konba ap mennen pou y al reenstale yo ann Afrik, presizeman ann Etyopi. Paske yo di, daprè entèpretasyon Labib la, Lafrik se manman limanite, fòk yo retounen nan sous. Premye moun ki pral lanse mouvman sa se Marcus Garvey. Marcus Garvey sa te yon jounalis jamayiken. Misye te fè yon bon ti tan ap viv Etazini. Sa misye te vle, se pou tout nwa yo tounen al viv ann Afrik, presizeman ann Etyopi. Misye pral di, fòk nou tounen ann Afrik, paske gen yon wa ki pral pran pouvwa ann Afrik, ki pral vini ak delivrans lan. Efektivman, an 1930, Tafari Makonnen pral monte anperè ann Etyopi, sou non, jan m te di l la, Haile Selassie, ki siyifi pouvoir de la Trinité. Se wa dè wa, se senyè dè senyè, se Mesi a. Ebyen, pandan Tafari Makonnen vin anperè a, se yon pwofesi ki akonpli, paske Marcus Garvey te gentan di se yon anperè nwa k ap vin delivre yo. Gen yon bann kretyen jamayiken ki vin wè nan Selassie Mesi nwa sa ki soti nan Apokalips. An Jamayik, ou pral jwenn plizyè predikatè, Leonard Howell, Archibald Dunkley, Joseph Hibbert. Mesye sa yo, chak jou yo pran lari a pou al bay pawòl la. Wa nou t ap tann nan vini, li rele Haile Selassie. Se wa dè wa a, se senyè dè senyè a, se lion conquérant de la tribu de Juda. Pou yo, Tafari makonnen soti dirèkteman nan tribi de Jida. Se konsa mouvman sa pral pran nesans, kote yo pral pran non Tafari a, yo pral mete Ras devan l pou l bay Ras Tafari. Lè yo di yon moun Rasta, li se yon prens nan wayòm Tafari a, ki se Mesi a sou tè. An 1936, Itali anvayi Etyopi. Haile Selassie lage l ann egzil. An 1941, Anglè yo mete Italyen yo deyò, yo fè Selassie repran twòn ni. Anpil rasta entèprete evenman sa, yo di se yon pwofesi ki akonpli nan Apokalips. Malgre Selassie pa t tèlman wè l anndan mouvman sa, ki te menm sanble yon relijyon pou kèk moun, an 1948, li te bay 500 ekta tè pou te fè kay pou resevwa kèk rasta ki te vle vin enstale yo ann Etyopi. 21 avril 1966, Haile Selassie te vizite Jamayik paske rasta yo te mande l sa. 21 avril sa tou, li rete yon jou ferye pou rasta yo an Jamayik, kote yo selebre. E menm avril 1966 sa, Haile Selassie te vizite Ayiti tou. Bon, nou te gen Mesi a lakay nou. Pandan m ap di nou sa tou, nan menm moman pral gon tansyon ki pral eklate nan Jamayik ant rasta yo ak otorite yo. Paske rasta yo konsidere lapolis, legliz, prèske tout administrasyon yo kòm Babilòn. Babilòn pou rasta yo se tout sa k senbolize sa k pa bon, enjistis, abi, ebyen rasta ak lapolis vin chen ak chat. Rasta yo k ap itilize kanabis chak jou, ki ilegal, ebyen lapolis ap arete yo chak jou tou. Tout sa m ap di nou yo la, mouvman Rastafari a poko pran mond lan, li jis rete ant Jamayik ak Etyopi. An 1970, pral gen fenomèn reggae a k kòmanse monte avèk Bob Marley k ap vann mizik sa a tout kote nan mond lan. E Bob Marley li menm li te gentan asosye l a mouvman Rastafari a. Donk kounye a la, mouvman Rastafari a pral kite Jamayik pou l kòmanse pran mond lan. E an 1980, ou pral menm gen yon rasta fanm, Barbara Makeba Anna, ki pral senatè nan Jamayik. Mesaj mouvman Rastafari sa a, se mesaj tolerans, lanmou, lapè, paske se sa yo Bob Marley t ap chante. Mouvman Rastafari a pral fè yon ti bese, se ak lanmò Haile Selassie an 1975, epi lanmò Bob Marley an 1981. Menm si w tande tout koze sa yo, nan mouvman Rastafari a, yo pa nan relijyon. Anpil rasta pa vle tande pale de koze relijyon. Sa yo konnen se Dye ki se Jah. Jah, yon mo ki soti nan Yahweh ki vle di Dye. Lè w tande pale de mouvman Rastafari a, gen yon pil senbòl k ap pase nan tèt ou paske w konn wè yo. Dreadlocks. Anpil fwa w ap wè yon rasta, w ap wè l gen dread, menm si dread la pa defini rasta, paske ou ka rasta san dread. Pou dread Rastafari a, premyèman ou jwenn siyifikasyon l nan Labib, nan liv Nonb chapit 6 vèsè 5, ki di, pandan tout tan li fè ve pou l viv apa pou Bondye tankou yon Nazareyen an, li pa dwe koupe cheve nan tèt li, ni fè bab li. Se pou l kite cheve nan tèt li pouse byen long san li pa janm koupe yo. Men gen anpil istoryen ki fè konprann tou dread la vin rantre nan mouvman se avèk yon gwoup ki te rele Young Black Faith. Avan se te stil Haile Selassie rasta yo te konn kopye. Afwo. Kanabis, mariwana ou ganja, lè l seche. Se youn nan idantite mouvman Rastafari a. Rasta yo konsidere l kòm yon plant sakre ki fè yo konekte avèk Jah. Li pèmèt yo medite pi byen, li pèmèt lespri a vin rilaks rilaks. Se Leonard Powell, youn nan lidè mouvman sa nan ane 30 yo, ki pral vini avèk koze sa anndan mouvman Rastafari a. Yo di li lejitim paske nan Jenèz 3 vèsè 18, li di, Tè a va pouse tout kalite zèb ba ou. Pandan y ap di li lejitim nan, li ilegal an Jamayik. Gouvènman vote anpil lwa pou anpeche itilizasyon l. Se lè sa rasta woule bòz! Drapo sa tout moun konnen koulè Rastafari. N ap wè l chak jou, ki se wouj, vè, jòn. Koulè sa se koulè drapo Etyopi. Bon, kòm orijin Rastafari a gen rapò ak Etyopi, sa a pa difisil pou nou konprann. E ann Ayiti menm, kijan mouvman rasta sa ye? Premye sa k genyen, ann Ayiti depi yon moun wè moun gen dread nan tèt li, premye sa l di, l tou di l rasta. E dezyèm sa l ka di l, li ka di l s on vòlè. Poutan, ou ka dread, ou pa rasta. Bon, pou vòlè a menm, ou ka gen bèl tyas file nan tèt ou, se bous y ap kenbe pou ou. Nou konprann. Ann Ayiti nou gen anpil moun, anpil atis ki dread. Èske tout se rasta? M pa fin kwè non. Nou genyen Djanesta, Lòlò, Eddy François, Samba Zao, Rebel Lion. Se yo menm sèlman ki ka di w si yo adere a mouvman Rastafari a ou pa. Men lefètke yo gen dread nan tèt yo a, sa pa vle di yo rasta pou sa. Bon la nou rive nan fen videyo a. Bon m espere nou te enjoy nou nan aprann sou mouvman Rastafari a. Sa n ap fè, n ap pran randevou yon lòt fwa pou yon pi bèl ti videyo. Peace!